Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou sou chanèl Matilda Launay pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a jan nou ka wèl nan tit la, se yon ti vlog. M konnen m fè anpil tan m pa pòs, m konn sa. M ap di nou ekskiz, dezole, wi dezole paske anpil nan nou ekri m sou nan kòmantè YouTube, nou di m lage nou sou YouTube la. Nou ekri m nan kòmantè TikTok, nou di m lage nou. Non, m pa lage nou. M pa lage nou, mwen la. M pral, m gen kèk bagay m t ap jere. Men anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. And sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya e kounya la menm. Nou p ap regrèt, m garanti nou sa, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. De retour après la pause, fò m antre tout cheve yo paske m pral fè manje. M achte yon bone, m wè bone a sanse twò piti pou mwen. M te gen youn li twò gwo, m achte yon lòt pou pi piti, m wè l twò piti pou mwen. M wè bone a twò piti pou tèt mwen. L ap sètoblije rete konsa. L ap oblije rete konsa. Manje m pral fè, sa se vyann nan. Pandan ke jan m te di nou an, mwen pral fè yon ti vyann. Sa se vyann nan. Se 2 poul ki ladan, m ap sèvi avèk youn. Men se yon ti diri kole m pral fè avèk yon ti sòs poul. Ok, m vin plis klète la lè m ouvè fenèt mwen. Ok. Ok, men ti poul la. Men ti poul la. E konsa ti poul yo ye men yo. Ti poul yo ye konsa yo ye. M te mete l deglase depi m maten lè m leve. Epi pwa m mete pwa bouyi deja. M ap mete ti videyo a pou nou paske lè m te mete l bouyi a, m potko benyen, m te annik leve m tou mete l bouyi. Men ni, men ti poul mwen. Ok. M ap mete lòt la la paske se yon sèl m ap fè ladan l. Jan m sot di nou an, mwen pral mete sitwon. M pral mete sitwon nan poul mwen, men poul la. M pral tou mete sitwon sou li avan m koupe l. M ap mete yon ti kal sitwon. So, pou nou wè, m pa te vrèman renmen sèvi avèk gwo kouto, men ti poul la, m pral pile li. Apre sa, n ap jwenn mwen apre. Men ti vyann nan timoun, sa se ti vyann nan. Ti vyann nan se yon ti poulèt sove li ye. Sa e ti kou a. Ti vyann sa tèlman te gen grès, se yon bagay grav. Ti vyann nan te gen anpil grès. Sa e ti di ba. M se yon ti poulèt sove li ye, timoun, yon ti poulèt sove li ye. M pral mete dlo cho pou mwen kapab chode li. Kounya m ap mete ti dlo cho a, m pral mete dlo cho a pou m ka chode l. Mwen gentan mete ti dlo m bouyi. Sa yon ti poulèt sove l te ye. Sa yon ti poulèt sove l te ye. E bagay m t ap jere. M toujou poste pou nou sou TikTok. M poste sou Instagram. Nou toujou ekri m ap di m poukisa m pa poste sou YouTube, e pa m lage nou. M pa lage nou, se jis m poko vrèman gen tan pou sa. Kounye a, m panse m ap relanse ankò sou YouTube. Sa se premye videyo pandan m relanse a. M swete m toujou kenbe sa, menm si nou wè je m manke fatig. Nou wè je m make fatig. Je m make fatig, men kòm m te pwomèt nou ke m ap tounen, mwen tounen. Paske m te fè yon pòs sou Instagram, m di nou m ap tounen byento, nou mèt poze nou. Epi pou afè travay la, m ap pale nan yon lòt videyo, pou afè kòman travay ye, paske nou poze m kesyon sa anpil. Apre sa, m gen anpil lòt bagay m pral fè jodi a ankò. Apre manje a, m gen pou m sòti ale nan Daiso. Lè m fini, m prale nan Daiso. Tou, nou wè tout jan m met sa la pa bon. M pa konnen, m te gen youn ki te twò gwo mwen, yon ble te twò gwo mwen. Kounye a m achte sa pou pi piti, sa vin twò, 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 twò piti. L ap rete konsa. Paske m ap fè manje a, fòk mwen mete bonè, nè, nè, nè. Epi, m ap tann ti dlo m bouyi, pwa prèske kwit. Epi li bonè tou, li 9 è 26, li vrèman bonè. M te jis bezwen fè manje a bonè pou m ka gentan al fè lòt bagay m gen pou m fè. M ap tann, so m ap tann ti dlo a bouyi pou m ka mete nan vyann nan pou nou. Ok guys, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la, m ap redi nou sa ankò. Kounye a, mwen gentan fin chofe, fin chode poul la, m pral fè epis. Nou konnen akoz de pye kamera m pa gen an, tout jan m eseye met kamera pou n ka parèt, pou n wè sa m ap fè onèt, pou n wè m, epi pou n wè sa m ap mete nan chodyè lan, m pa kapab. M ap jis moutre nou tout sa m mete yo epi, ok, m ap mete epis. Mèsi tou avèk tout fanatik fidèl mwen yo, malgre m pa poste. Fanatik fidèl mwen yo sitou sou TikTok, paske malgre m pa poste depi nan nik monte sou chèn YouTube la, nou abòne avèk chanèl la. Mwen renmen sa. So, m pral mete sitwon. M pral mete sa. Kounya m ap mete vinèg. Men vinèg la. Kounya m ap mete vinèg. Vinèg sa m pi renmen l paske vinèg ki jon nan, gen youn ki jon, li twò asid. Li toujou, sa toujou asid wi, men lòt la twò si, li twò asid. Nou gentan konprann sa m di nou an. Apre sa, m ap mete yon ti sèl. Apre sa, m ap mete yon ti magi. Magi a, se pa nan sa magi a vini non. Magi an vini nan yon ti sachè, mwen m vide l nan sa. Vini. M pa renmen met anpil magi nan manje. Gen moun depi yo pa met magi nan manje pou yo menm manje a pa gou. Mwen m pa konsa, mwen mete men m pa renmen sèvi a anpil. M ap mete moutarde. Vini. Sa se moutarde ameriken an menm li ye. Vini. M ap mete turmeric, poud turmeric. M panse m met tout bagay. Magi an vin soti. M panse m met tout bagay. Si li manke yon bagay, m ap mete l apre vyann nan. Ok, m ap mete l talè. Mwen pral pran ti vyann nan pou m ka mete nan sa. M ap pran l avèk sa pou m met nan sa. Gentan. Guys, pwa gentan fin kwit. Mwen pral fè diri a. Pwa m gentan fin kwit la. Mwen pral fè diri a. Sanse bon. M sot goute sa la. M wè l sanse bon. Sanse bon. M pral fè sòs la kounya. So guys, kounya chodyè m nan ap cho pou m mete diri a nan dife. Men, tout jan m vire, tout jan m vire kamera, tout jan m vire kamera, m pa ka ranje l pou m montre nou kisa m ap fè nan chodyè a pou diri a. M pral fè diri a, m ap montre nou tout sa m mete paske m pa ka ranje kamera a pou m ka montre nou. M pral mete lwil la nan chodyè a. M ap kite ti lwil mwen cho, cho. M te gen yon ti mori, m pa pile l, m jis rache l. M ap mete l fri ladan l. M met ti mori nan fri. Apre sa, m ap mete epis ladan l. Sa se epis mwen menm mwen fè. Gon moun ki te mande m pou m te fè yon epis pou l ka wè a kisa mwen fè l lè li kore. M ap montre nou nan lòt videyo. Lè m ap fè epis la ankò, lè sa fini, m ap fè videyo a. M mete yon ti epis ladan l. Nan pafwa m te mete pwa, men pwa a. M ap mete l fri. Nan ti bagay mwen ap fri la, m ap mete sèl ladan l. M pa gen kokoye, m toujou mete kokoye. M pa gen kokoye, m ap mete yon ti tritri. Sa se tritri, sa m fè, m blende l pou l ka an poud, men ni. Lè konsa m blende l pou l ka fè poud. M pi renmen lè l an poud. Se magi a, m ap met yon ti magi. Epi vwala, m pa gen twòp bagay m pral mete. M met yon ti piman, yon ti pwavwon, m ap mete ladan l. M ap mete yon ti bè tou. Sa se yon bè. Li te tou nèf, m te achte l, m potko janm sèvi avè l. M te apèn achte l. M pa mete anpil paske bè sa kaye. Men kòman m pa mete anpil. Apre sa, mete nan diri a. M ap sèlman mete dlo a epi pou l bouyi. Diri a te nan sa. Diri m nan, pito diri a fin bon. Pou m mete diri a epi pou m ka fè sòs la. N ap wè talè. Pral mete diri nan dife. Se avèk diri sa yo m renmen sèvi. Men yo, diri pye long, m pa twò renmen diri ki bout yo. Se yo m renmen achte. Le pli souvan se nan makèt azyatik yo ou jwenn yo. Donk mwen pral fè l apre sa pou m fè sòs la. So guys, mwen gentan fini avèk manje a. Nou konnen m pa t ka montre nou twòp bagay. M pa t ka twò filme tout sa m ap fè pou nou. Paske nou p ap wè chodyè a vrèman. M sanse fini avèk sòs la, diri an ap toufe. M pral montre nou sòs la talè. La gon bagay blan. Sa e dlo bagay la, dlo diri a ki te vole sou mwen. E m fini avèk sòs la. Sèlman diri an. Oh, pandan m di nou sa, m bliye zonyon pou m mete zonyon nan sòs la. M pral mete zonyon nan sòs la. M pa t fè l avèk pat tomat ni tomat. Mwen pral jis mete zonyon ladan l epi m montre nou. Avèk diri a, m ap tann fin kwit, apre sa pou m ka sòti. Sa se sòs la, jan m sot di nou an. M fè li blanch. Epi sa se diri an. M konn toufe l avèk yon asyèt. Sa prèske bon. Epi sòs la gentan bon. Mwen fini avèk ti manje a. M fin fè manje a nèt. M gentan montre nou kijan sòs la sòti. Epi diri a sanse bon, sèlman m kite l fè yon ti tan ankò nan pou l ka toufe. Men li fin bon. So, m ap mete fen nan ti videyo a la, nan ti vlog la la. Se yon vlog li ye, men m esplike nou tou poukisa nou pa wè m pandan jou sa yo. M te di m ap kontinye vlog la pandan m ap sòti a pou mwen ale nan Daiso, pou m al lòt kote ankò. M tèlman fatige, nou wè zye m. M ap sèlman fini avèk vlog la la. M espere nou te enjoy ti videyo a. M ap di mèsi ankò avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. And tout moun ki poko fè l yo, nou mèt fè sa kounya, kounya e kounya la menm. Nou p ap regrèt, m garanti nou sa, nou p ap regrèt. Mèsi, mèsi du fond du cœur. Tout moun ki t ap ekri m, di m yo pa wè m, kote m, mèsi anpil. Mwen la, ok, mwen la. M te jis pa ka poste jan m di nou an. M di nou mèsi and n ap rewè nan yon lòt videyo.